Good morning guys, m pote ti kreyasyon sa yo pou nou, m swete ke nou renmen yo, menm jan mwen menm mwen renmen yo a tou. Guys, maten an m pral fè yon lòt pwojè ankò, e pa yon sèl non, m pral fè plizyè de peti pwojè DIY. Sa se yon canvas mwen genyen. Sa se yon canvas mwen genyen la. Mwen achte, epi kounye a la mwen pral mete, de ki jan yo rele sa yo, wi. Mwen mete soup yo an, mwen byen ranje yo. Epi kounye a la, m ap koupe sa ki extra excess yo. Epi m ap ba yo, m ap mete glue, glue m ap mete anba a, se glue sa. Men li vrèman kole di, li kole glas, li kole tout bagay. Men li pran tan pou seche. Kòmanse m ap mete l, epi m ap mete lòt pati ki se vit pou ba l sipò, pou kenbe li, jis pou ka seche vit. Ok? Epi apre sa m ap, m pa ko konnen ki koulè egzakteman m ap ba li, men m gen blan, m gen nwa, epi apre sa m gen dwa pase sa sou li pou l ka parèt shiny. Sa se yon sòt de glue li ye tou, men li fè l parèt shiny lè m fin mete koulè ki mat yo. Se koulè sa a, se mat li ye, penti an, blan, sa glossy, men m ap ka toujou mete Mod Podge, Mod Podge lan se, kòman yo rele? Ya. Nou wè sa li ye. Se pou mete koulè an parèt glossy, epi li se yon glue tou pou kole anba bagay yo. Ok? So, e konsa m pral fè l pou m ka mete l nan mi an. Pou m ka mete l nan mi an, nan pwojè m ap fè a. M ap vini ba, m ap montre nou aprè. Ok? Guys, men pwojè a, li poko fin seche, sa k fè l parèt konsa. Paske la ap gen yon ti blan, epi la menm pap gen anyen, l ap koulè bwa. M met sa pou l parèt klere, pou l glossy. Se poutèt sa m mete sa la, men sa, se pa penti ki anlè la a non. Men la a se yon ti penti. Epi mwen menm, mwen pa vle li nit, m pa vle li bagay, mwen mete l yon ti jan pou l mès, pou l pa sanble yon bagay ki ansyen. Paske kote m ap dekore avèk li an, se yon bagay ki yon ti jan vintage and pou l pa parèt twò modèn, pou l parèt e tankou yon farmhouse, tankou yon bagay ki ansyen tan. Ou konprann sa m di nou an? Ya e konsa li parèt. So, m mete de layer stick lan, m bay chak diferan koulè, epi m kwaze yon lòt sou li. Tankou m mete premye layer an, desann, m mete dezyèm nan, m pentire l nwa, epi m kwaze sa sou li. M mete de nan ti kòd blan sa m gen la, m mete de nan chak ti bò, epi avèk kòd sa m genyen, m annik fè yon ti wondèl, m mete nan mitan. Ok, sa se konsa sa, pwojè sa vini. M ap pral kontinye avèk yon lòt pwojè. M ap vin talè. Dezyèm sa nou fè an, dezyèm DIY lan, se yon picture frame, m achte 1 dola nan dollar store an, m achte yon fòm nan, m mete nan mitan an, epi m ale sou computer an, m prente imaj yo, tropical leaf, mete ladan ni pou m ka vin fè yon sòt tablo, ok? Pa fòseman picture frame, e pa sèlman foto ou ka mete nan kadreman, ou ka mete nenpòt sa w vle, ou santi k ap beautiful, k ap bèl. E ide sa m te genyen. Sa se sè m nan ki ap ede m aranje li. Ok, look at it. Oh, Jesus, it's beautiful. So, enjoy, guys. Yeah, look at it. Look at it. And then, m pran plizyè foto, mwen fè nenpòt 3 ladan konsa, sa se dezyèm nan, epi twazyèm nan te yon lòt kote. N ap wè yo pwochèn fwa. Ok? Epi twazyèm pwojè m fè an, se m gen flè yo, m koupe yo, epi m pral pran glue pou m koupe yo nan wotè mwen vle an. Epi kounye an pou m glue yo avèk E6000. Epi m ap mete lòt glue, hard glue an pou kenbe li. Lè m wè po an te twò gwo, mwen pran lòt ti po ki yon ti jan pi piti, mwen mare yo, mwen glue l, epi m fòme yon ne, m mete nan senti l. Flè sa yo, se flè mari m te achte pou mwen, lè l te ap achte kay lan, li te kite nan kay lan pou l te di m byenveni nan mezon mwen. Ok! M seche yo, m konsève yo, m ap mete yo nan bouda flè an pou m ka toujou genyen yo pou lavi. Sa se twazyèm pwojè a. E rezon sa fè m renmen pwojè sa plis toujou akoz de flè seche sa. Alright, so m panse li beautiful. I love it. Katriyèm DIY m ap fè a, se mwen menm ki pran, ki gen glue, m gen yon pati, yon ti kòd, epi apre sa m genyen asyèt papye. Asyèt papye a m genyen se pou m ka fè anba l pou l ka yon ti jan di pou l kenbe, pou l pa twò mou. Mwen jis ale, mwen glue l won, tou wondèl. Lè w ap mete glue an, mete l nan bout bouda l, pou l pa parèt nan bout anlè a, pou travay ou pa parèt sal. So, pwojè sa se yon pwojè m te renmen tou, paske jan li sòti an, li tankou yon atizana ki dèyè l, li gen yon lanmou dèyè l, li gen yon fyète dèyè li. So, m pa kache de di nou, guys. So, epi ladan li, ou ka fè diferan, m pran yon koulè nwa mwen te genyen, mwen trase l, m bay youn de koulè, epi lòt lan, m genyen yon lòt kalite fil, m fè ti piti yo, m kouvri ti twou ki nan mitan. Sa se mwen menm ki fè li paske m te vle li de koulè. Kote m pral dekore avèk li a, se de koulè sa yo mwen vle plis parèt ladan. Ou ka fè nenpòt dizay ou vle. E sesi, avèk ti kòd sa ou fè tout bagay. Ata kapèt ou fè atè, tout bagay, guys. M ap vini avèk rès yo pou nou. Enjoy the video. Guys, senkyèm DIY sa se yon DIY ki tou senp. Se yon pyebwa m te gen, li kòmanse ap kraze nan men m. M achte bagay yo nan dollar store, m achte glue. M te gen yon po, mwen annik koule l ladan pou l ka rete sturdy. Ok? Pou sizyèm nan, se, m te gen yon pati ti po lakay lan, m achte fòm sa yo wè an. Sa se pou m koupe wire an, paske li vrèman difisil pou m koupe l. Epi m gen glue tou pou si m bezwen. E pa nan tout mwen met glue an, m met nan enpe. Epi apre sa, m fouye ladan li. Kounye a mwen fouye flè m yo, tout sa. So, li pa trè difisil pou m te fè, se yon bagay ki te trè fasil. Epi mwen pa fè flè yo twò full, paske m pa t bezwen, n ap wè, n ap wè pou ki rezon. Paske pou kounye a, pa gen anyen k ap fè sans pou nou. Aprè, lè n pral wè final travay lan, tout ap fè sans lè n ap wè ki kote m dekore avè l. Guys, m byen kontan te genyen nou jodi a. M ta renmen nou fin rete nan tout rès videyo an pou nou ka wè final lan kijan l sanble. Paske si nou pa fin rete nèt, e tankou nou pa fè anyen ditou, paske nou p ap ka wè tout final lan kijan tout sanble nèt. Ok? Ann nou enjoy videyo an pou nou kab gade rès yo. Hi guys, jodi an m ap filme pou kont mwen, m pa gen moun pou kenbe kamera pou mwen, so si nou wè videyo an ti jan shaky and stuff, please understand, ok? Dènye DIY sa m ap fè an, m ap sèlman eksplike nou sa m ap fè nan final la. Se yon sòt de ti kapèt ki fèt avèk kòd e se jis wondèl, nou vire l, vire l tou won, epi ou ale nan bouda kòd, nan bouda kapèt lan, ou koud li pou l ka plis secure, epi apre sa ou koupe, ou itilize box cutter. M gen box cutter an, ou itilize box cutter avèk glue, ou glue li sou kapèt lan pou l ka sturdy nan atè an, pou l pa tankou leve, bagay sa yo. E sa, basically, dènye DIY lan ye. Men m ap sèlman montre nou pwoses, n ap sèlman gade li, pa tout pwoses lan non, nou p ap kapab wè sa paske ponyèt mwen ap fè mal avèk kamera a. Tankou kounye a, se mwen ki kenbe l la pou kont mwen, medam yo al travay. M pa twò bon nan itilize kamera sè m yo konn itilize an. Se jis iPad la m ap itilize pou filme, epi e sa k fè ou wè tout pwoblèm sa la. Guys, tankou m sot di nou la talè an, e m p ap kapab montre tout pwoses lan, men ti kapèt lan, se avèk kòd li fèt. Di m sa pa bèl, nou wè jan li bèl. Se yon ti kapèt pou mete atè, atè devan, kòman? atè devan kote m pral mete l lan. M pa konnen si nou wè l byen. Epi kounye an la, mwen pral pran li, mwen pral glou l sou katon an. Rezon k fè m ap glou l sou katon an, fòk mwen ba nou yon ti eksplikasyon, paske lakay mwen an gen kapèt. Kounye an, le pli souvan, kapèt, bagay sa yo toujou leve. Ou pa konprann? Kounye an, m ap glou l sou katon an pou li kapab byen chita sou katon an, pou l pa tankou lè moun ap mache, pou l ap glise, glise, pou l fè moun tonbe. E poutèt sa mwen glou l sou katon an, ok? Donk, konsa m pral mete li sou katon an byen ranje, lè m fin mete l. Epi kounye a, m ap pran yon plim oubyen kreyon, sa ou ka jwenn nan, kòm se yon plim mwen jwenn sou wout mwen. Epi m ap trase l tou won, m ap trase l. Lè m fin trase l nan fòm kapèt lan. Epi m ap pran yon bagay, nenpòt sa ou ka jwenn nan, jilèt, nenpòt bagay nan, mwen gen yon box cutter, yon bagay pou koupe bwat. M ap annik koupe li nan modèl lan. Epi apre sa, m ap annik pran glou, glou sa m itilize l paske glou sa vrèman di, li vrèman bon, epi l sèche vit. E glou sa m ap itilize sou katon an, m ap mete glou an sou katon an. M fin met glou an sou katon an, epi m mete sa chita sou li pou m kite l sèch, pou m ka itilize l nan espas m ap itilize l la. Anfen, nou wè gen kote nan bwat lan ki pa twò fin bèl, bagay sa yo se anba l li prale, li p ap gen pwoblèm, nou p ap kapab wè sa vrèman. So, e lè sa fini, epi n a wè ke ki kote nou ranje li an, ok? Hey guys, kisa nou panse? Kisa nou panse? Men pwojè yo, pwojè yo, nou prèske rive nan fen an. Mèsi anpil paske nou te branche. Pa bliye subscribe, like, kòmante, ban m sijesyon nou. Epi, di m kiyès nou te plis renmen. Ale comment section nan, al di m kiyès ladan yo, ki nimewo nou te pi renmen pou mwen, èske nou te plis renmen sa m te plis renmen an tou, ok? Guys, as always, I love you all. Mèsi pou sipò nou. Mwen pa t ap ka rive la san nou menm, ok? Bye!